Oh wi, gran frè. Èske w gen konsyans, èske w gen konsyans, Ariana, de sa ke w reprezante pou Ayiti? Èske w trè konsyant de sa? Bon, avan, m pa t vrèman konprann tout sa k t ap pase. Men m vin konprann ke pèp lan te bezwen yon moun ki pou pale pou yo. Tankou yè, m ap gade nan yon kòmantè, yon moun ki di ke yo konsidere m kòm yon sovè pou peyi Dayiti. E y ap di m ke pou mwen, men sa pou m fè, men kisa pou m fè pou yo, men kòman pou m ta aji pou yo. Donk la m vin konprann ke pèp lan te bezwen yon moun pale pou yo, yon moun ki pou defann yo. E avan c'était un peu difficile, men kounye an mwen vin konprann tout sa ke mwen reprezante pou yo. Lè w rantre an Ayiti, bon, m poko menm vle pale de akèy ki te rezève w an Frans, ki te rezève a w an Frans, ki te rezève an Repiblik Dominikèn, Kap Ayisyen, lè manm te Okap, y ap montre m bato, sou ki bato ke w te ye, e tou sa. Lè w rive isit la, m ap gade, se dè milye de moun mwen te wè ki te Petyonvil. Ariana bloke Petyonvil. Moun anba lapli, kisa sa te fè sou ou? Bon la, c'était un peu triste, paske sa fè lontan nou pa wè anbyans sa yo, sa fè lontan nou pa wè pèp lan ap jwi konsa, malgre gen lapli, yo rete la. E sesi, si w ap swiv, pa gen yon grenn goumen ki te fèt. Yo ini yo pou yo te ka, kòman m te ka di, pou yo te ka montre m kijan yo kontan, kijan yo renmen m. Donk sa, franchman, pèp lan te bezwen moman sa. Bon, li fè m tris paske sa fè lontan yo pa ini yo konsa. Sa fè lontan yo pa. A 10 heures du soir, c'était difficile pou te wè moun nan lari. Tout moun sa yo nan lari. Donk, pèp lan anvi viv. Yo merite viv. Men, vin gon baryè ki fè nou pa ka viv jan ke nou dwe viv. Ki vin gon baryè ki fè ke nou pa gen libète ke nou dwe genyen vrèman. Èske ou santi ke chanjman ke Ayisyen yo ap tann nan, gon wòl ke w ka jwe pou pote l ba yo? Èske w kwè sa? Bon wi, mwen kwè sa. Paske avan m t ap eseye, m t ap eseye pa, alò, verite an te devan m, men m t ap eseye di non, se pa vre. Men wi, se pa sèlman mwen menm, jèn yo ka pote yon bagay de pozitif pou peyi an. Se pa sèlman mwen menm. Ki moun ou ye egzakteman? Ki moun ou ye? M t ap renmen moun yo konn sa. E si petèt sè w vle ajoute yon bagay tou, l kapab. Se vre ke ou gen 16 milyon moun k ap swiv ou, men sa pa sifi pou nou konprann ki moun ke w ye. Ou se kretyèn, ou konn priye, ou al legliz, ki kote w, ki jan w te kòmanse pou w rive kote w ye a la? Bon, ofèt. Ki moun ou ye a? Ann kòmanse avèk ki moun ou ye a, ki moun Ariana ye? Ofèt, mwen se Lafoi Ariana Milagro, étudiante en diplomatie et les relations internationales. Mwen gen 18 an. Mwen se kretyèn, trè trè kwayant. Pou m kòmanse. Nan ki legliz ou mache? M mache, alò m te mache Lasalin, nan Site Vensan, Egliz Batis Site Vensan. Men, sa te vin difisil avèk tout sa k ap pase nan peyi an. Mwen vin kite Lasalin, mwen mache Diplan, Egliz Metodis de Diplan. Donk, pou m te kòmanse sou rezo an, li pa t fasil paske. Avan rezo, avan rezo. Avan rezo. Ou se moun Jakmèl? Avan rezo, mwen se moun Jakmèl, natif natal. Ok, trè byen. Lè w di moun Jakmèl, gon kote m konnen yo rele Kalafon. Kalafon. Èske w konnen li? Ah wi, Lagoslin, Kalafon, se menm nou menm nan. Ya. Ou kite Jakmèl lontan? M t al Jakmèl, m kòmanse avèk TikTok Jakmèl, 15 an. M sot Jakmèl lè m te gen 15 an oubyen 16 an. Ya, 15 an. Wi. Lè w ap pale de Jakmèl pa w la oubyen Jakmèl pa m nan, Jakmèl mwen konnen an? Jakmèl pa nou an. Moun Jakmèl dwe kontan, yo poko jwenn anyen de ou, yo poko janm resevwa yon ti love de ou? Non, mwen poko al Jakmèl malerezman, men m panse mwen dwe ale, mwen dwe ale nan peyi. Ok, mentnan ann ale avèk TikTok la. Kijan w te kòmanse, kijan w te kòmanse, kisa ke w pote nan mond sa ki fè ke ou rive moun ou ye jodi an? Bon, sa ke mwen, alò, Kesyon an se, kisa mwen menm mwen te panse, alò, kisa mwen menm mwen te vle pote vrèman ki fè m rive la? Alò, m toujou di sa, viv ann Ayiti pa fasil. E pafwa, jèn yo ki konn ap di ke peyi an pa ofri anyen. Li plis, bon m ka di, ou dwe plis al chèche ke tann sa y ap pote ba ou. Paske nan moman an, li vin yon ti jan difisil pou nou vrèman ann Ayiti. Jèn yo vin rive nan yon enpas kote ke yo pa vle tande nou. Yo pa tande nou vrèman. Donk nou menm nou oblije aji, n ap pouse yon pòt pou nou ouvè pou yo ka wè nou. Donk, pale pandan ke m rive an Afrik pou m di ke wi sa yo wè sou rezo an se pa sa, nou merite gen lapè, se pa yon bagay ki favorab pou mwen sèlman. Li favorab pou tout yon pèp, pou tout Ayisyen, sitou malere yo. Paske yo merite gen yon libète, yo merite viv menm jan avèk tout lòt nasyon. Paske Ayiti, premye pèp nwa ki genyen endepandans li, se pa yon senp bagay. Se pa yon senp bagay ke nou menm nou fè. E mwen toujou di sa, nan listwa, sa ke nou travèse lontan, se jwèt li ye kounye an. Tout sa nou sibi lontan, se jwèt li ye kounye an. Sa se yon ti jwèt ke li ye. Si nou menm nou di n ap revòlte pou nou gen libète, n ap genyen l nan yon ti bat je. E aprè Bwa Kayiman, nou te vin gen endepandans nou premye janvye 1804, nou te soufri anpil. E la, si ke nou tout di n ap mete men ansanm, men anpil, chay pa lou, n ap gen libète nou. Se, wi, se pa sèl mwen menm ki dwe kanpe pou m di wi, on jou ap gen libète ann Ayiti. Se nou tout. Nou tout ki pou mete men ansanm pou nou di, sa k ap pase Ayiti an, li pa dwe rete konsa. Se yon mesaj fò. M t ap tande, m t ap tande anpil mesaj ki rezone ke w t ap fè. Mesaj sa, se ou k reflechi yo oubyen se yon moun ki ede w, ki ede w, ki ede w avèk yo? Bon, mesaj yo, pou m sensè, m pa t janm te konn, alò, m t ale ann Afrik nan yon sèl objektif, paske m te mete nan tèt mwen ke pèp lan p ap vrèman sipòte m. Pèp ayisyen? Pèp ayisyen p ap vrèman sipòte m nan konkou an ke m ale an. M di m prale avèk, paske m te konn patisipe nan live avèk Afriken yo, yo toujou ap nwi m avèk de mo ke nou p ap vin ann Ayiti, depi nou vini y ap tou pran nou. Donk yo te toujou konn ap di sa. Lè yo di sa, m te konn wont oubyen pafwa m silans. Mwen te pè pale. Mwen te pè di sa ke m santi. Men lè m rive lòt bò an, oubyen lè m anvi pale, manman m di, poze w tande ti pitit. Donk, m te, wi, li pè. Manman p ap manke w. Wi, li pè. Donk, lè m rive, manman m pa t la, m te di ke m ap fè mesaj mwen an pase. Men, m pa t gen pou m te fè pase mesaj lan avèk, kòman m te ka di, pou m ap pale fò konsa, m te jis panse nan yon videyo. Men lè ke m rive, se kòmsi m santi gen yon bagay k ap pouse m pale. Bon, m pa ka konprann santiman sa, pafwa m konn ap eseye reflechi kijan sa te fèt, paske m santi kòmsi tout kò m ap fè chair de poule, dlo ap sot nan zye m, m pa ka kontwole m, m vin pa ka kontwole m. Se te fasinan. Se te fasinan, wi. Men di osi. Oh wi. Djefkina, ou wè m pa fè w pale anpil jodi a. M pa vle twò fatige w, d'autant plus que c'est pas dans tes habitudes. Men, tande, konbyen moun ou genyen k ap swiv ou menm? Se 1 milyon, 1 milyon followers. Ou gen 1 milyon? Wi, egzakteman. Gen moun ki li kapab di, avan 1 milyon, se kanmenm se kichòy. Wi, wi. Men pou dòt, se bokou. Wi, m ka di sa, men kanmenm, mwen kontan paske m genyen l. M pa t menm atann ke m t ap genyen l. M pa t atann. Èske w panse ke sè w rale w dèyè l? Wi, se li ki toujou ap di, fè videyo pou kont lan monte, fè videyo. Bon, mwen menm mwen di, ah non, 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 mwen pa renmen sa, men pou m fè l plezi, mwen fè l, men se pa yon bagay ke mwen renmen. Men nòmalman, ou menm kisa w renmen, kisa k fè w plezi? Sa ki fè m plezi, se gade l k ap pèfòme e mwen menm mwen la pou m ba l konsèy. Ariana, chita dwat. Ariana, fè sa konsa, fè sa konsa. Mwen santi m byen lè m ap fè sa. Lè m rete dèyè, epi mwen menm m ap pouse l pou l fè sa l renmen. Alò ke gen moun ki gen dwa di ke nou apeprè menm jan, nou sanble anpil, e ou te ka fè de mèm. Donk ou prefere rete an aryè plan e ou kite li menm ap avanse. Wi, e m santi m byen nan sa m ap fè a tou. Ok, ok. Sa pa ka konn deranje w, ou menm lè w wè sa w pa vle avanse, li prefere rete ap gade w, oubyen l ap pouse w? Men wi, pafwa m konn vle kòmsi pou l ta menm kote avè m. Men li di m, Ariana, w konnen, nou sanble si nou tou de menm kote, ap vin gen yon ti bak ke ou menm w ap fè. N ap kreye konfizyon. Wi, li di m pito w devan mwen menm m ap pouse w pou w ale plis toujou. Men mwen m ap rete dèyè a. Li toujou di sa. Men se byen sa. Hein? Se jenyal sa. Mèsi bokou. Wi. Men, di mwen, ann ale kounye la nan diskou yo, nan pawòl yo. Gen moun ki gentan wè nan ou yon lidè. Sa pa konn pase nan tèt ou, non? Être un leader. M pa di, m pa vle di lidè politik, men yon lidè. Wi, bon, wi. Pafwa. Men m pa ekate anyen, non. Ann, te m pito pale. Ann avanse. Bon, pafwa, m konn, bon, lidè a se reprezante yon jenès ki fò, ki pa vle abandone, ki vle avanse. Men, mwen konsidere m kòm yon senp sitwayèn ki renmen peyi l, k ap bay tout sa ke li konnen pou, k ap bay tout sa li konnen pou ta gen. Dezole. Dezole. Wi. Ah non, ne vous inquiétez pas. Bon, m toujou di sa, yon senp lidè, yon senp sitwayèn ki renmen peyi l, ki ap bay tout sa ki posib pou peyi an ka gen yon avni miyò, jan moun yo konn di an. Men, pou politik la, n ap mete sa de kote, m pa pale. Wi, c'est pas le moment d'en parler. Wi. M konprann sa. Men kijan w wè w nan 10 an, nan 15 an an Ayiti? M kapab di ke nan 10 an, 15 an, se wè m, m pa konnen, swa kanpe yon kote pou m ap gade jèn yo k ap 10 an, 15 an, m panse m ap gen 39 an oubyen m pa konnen. Donk, gade jèn yo kounye an k ap pèfòme. Kote ke peyi an lè sa li menm gen yon lapè, pou moun yo gen libète, pou jenès, alò jèn k ap vin aprè m yo, pou yo pa kritike yo menm jan a jenerasyon 2000 lan, e jan ke yo toujou ap di, jenerasyon sa pa pote anyen de serye pou peyi an. Se de jèn ki pèdi. Men nou fè, ou gentan fè diferans lan deja, ou menm, Abigail. Abigail. Donk nou gentan fè diferans lan deja, nou wè ke, men pwoblèm nan se ke pa gen, ou konnen tou pa gen anpil. Pa gen anpil. Pa gen anpil, men si kapab genyen tou, ke nou pa konnen. M panse genyen, men menm jan avè m, yo te pè, yo pè pale, oubyen yo pè montre sa yo, paske jèn yo vin pa genyen de egzanp vrèman. Yo vin pa gen moun k ap trase de chemen pou yo. Donk yo vin ralanti sou sa yo ta dwe fè. Mwen te di ou nan kòmansman emisyon an, èske ou reyalize sa ou reprezante pou les jeunes, sa ou reprezante pou les Haïtiens? Men, jodi a nou kapab di ou an plen dans le succès, w ap patoje, benyen nan yon siksè. Kòman w jere, kòman w jere siksè sa? Paske menm si w gen anpil milyon moun ki t ap swiv ou, men sa pa vle di ke ou te pare pou tout sa. Kòman, kòman w ap jere bagay sa yo? Pakèt moun, tout, tout, tout kote w pase, tout moun anvi salye w, tout moun anvi anbrase w, tout moun anvi fè ti foto avèk ou. Se enòm sa, se kolosal sa dans un certain sens. Kòman Ariana jere ce succès? Bon, ofèt, Radio Tête à Tête. Se pa yon bagay ke mwen te atann, jan ke m te di l avan. Se jis ale fè pase de mesaj epi, men, siksè se un peu difficile pour moi, oubyen fatigan. Pafwa m konn nan kabann mwen, m pa ka dòmi, m ap reflechi, kisa m ta dwe fè? Tankou mondyal lan pral rive, m ap reflechi, kisa m ta dwe fè? M patisipe nan yon konkou, m ta dwe mete plis ekran, m prale Okap, pote ekran pou moun yo. Donk, m vin santi nan tèt pa m, m tankou yon manman. Sitou nan kòmantè yo oubyen de videyo ke moun yo ap fè. Y ap di, Ariana, silvouplè, fè tèl bagay pou nou. Gen moun k ap kriye, Ariana, ou se, gen k rele m manman lavi, poutèt mesaj ke mwen te pote. Yo vin santi m kòm yon manman. Se tankou yon manman k ap reflechi, demen fò m ta fè bouyon pou timoun yo. Kisa pou m met nan bwat timoun yo? Se konsa mwen vin santi m ye pou pèp ayisyen. Bagay pou m ta fè, malgre m pa gen ase, men m toujou ap reflechi de estrateji oubyen de pawòl pou m eseye remonte moral yo. Paske gen moun k ap eksplike m, sitou moun dyaspora yo, yo te konn vin pè di yo se Ayisyen pou sa k ap pase ann Ayiti. Donk, vin rive yon moman, afòs ke ou ba yo, ou fè yo wè limyè, paske pou yo, li te fin fè nwa pou nou nèt. Mwen, m toujou di sa, lè l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. Nou se pitit Desalin, nou se pitit, kòman? Henri Christophe, nou se Toussaint Louverture, nou se pitit yo. Donk, moun sa yo pa t lage, fòk nou kenbe, nou p ap abandone, n ap rete fò. Donk, siksè sa, li pa depann de mwen sèlman. Li depann de tout Ayisyen. M santi ke yo tout kontan, yo santi yo wè limyè nan fènwa sa ki te anvayi nou. Donk, m toujou di sa, genyen konkou lan, se pa Ariana, se tout Ayisyen ki genyen konkou sa. Se pa Ariana. Alò, nou pral gen pou n pale de konkou la, sitou nan dezyèm pati emisyon an. Men m anvi wè avèk ou, lè m pale de siksè an, se pou jenès ou, se pou laj ou. Bon, se vre, yo di aux âmes bien nées la valeur n'attend point le nombre des années, donk ou pwouve l la jodi an. Men, ou santi w se yon manman, hein? Ou pa konn kote w soti avèk pawòl sa ou di la. Mwen menm, li fè dlo a manke soti nan zye m, li fè m tris. Lè w ap di sa, ou santi ke w ap pale, w ap santi ke sa w ta bay moun yo, ke sa w ta fè pou moun yo. Donk, se kòmsi nan dlo la, se pa siksè w li ye, se siksè tout Ayisyen ke li ye. Tout Ayisyen ke li ye. Kòman paran w jere siksè sa a, yo menm? Paran m pa t aksepte mwen itilize TikTok, yo pa t aksepte ke pitit yo genyen. Nan telefòn mwen, se te aplikasyon li yo sèlman yo te vle. Yo pa t aksepte Instagram, Facebook, TikTok, yo pa t aksepte sa. Donk, kounya, m ka di manman m eseye ap abitye a sa k ap pase an. Men jiskaprezan, papa m toujou pè. Papa m toujou ap pale, li pa ko vle dakò ak tout sa k ap pase yo. E fòk mwen di sa tou, se yon moun ki kriye prèske chak jou. Donk, wi, li pè. Li vrèman pè. Li pè pou jere, kòmsi pou l pa, pou l kenbe siksè a? Non. Oubyen pou siksè a? Papa m te vle pou pitit li plis konsantre l sou, kòman m te ka di, konsantre l sou tèt pa l li menm. Men, antre nan yon bagay kòmsi mande lapè pou peyi an, li twouve ke se pa vrèman. Se danjere. Wi, se pa sa l voye pitit li al aprann lekòl. Non, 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 non. Donk se un peu difficile pou li menm. Men manman m ap eseye abitye a tout sa k ap pase yo. Men m konnen ke se dur pou yo. Donk, sa pa vle di ke bonè a, bon, il y a le succès, il y a aussi le bonheur. Donk la, siksè an, y ap eseye jere l avèk ou, men sa pa vle di ke tout moun ere lakay ou pou siksè a. Yo pa ere. Ok, m ka di papa m kontan yon bò, men li plis pè ke li kontan vrèman. Paske pa bliye, le plus souvent, yo toujou di pitit gason se pitit manman, pitit fi se pitit papa. Papa m konsidere m anpil, anpil, anpil. Donk li toujou di, antre nan yon bagay konsa, se kòmsi. Li pa konn kijan l ap fini. Egzakteman, egzakteman. Men m konnen, m toujou di sa, mwen piti, m pa piti, e pitit Bondye pa konn pèdi batay, antre nan yon batay konsa, mwen konnen m p ap pèdi l. Ou p ap pèdi batay. Batay pou peyi an. Batay pou peyi an, nou p ap pèdi l. Menm jan Tousen Louvèti, Jan Jak Desalin, yo pa t pèdi batay lan, paske yo te fò. Donk, yo te mete men ansanm pou yo te fè yon bagay pou peyi an. Donk, nou menm tou, si nou mete men ansanm, nou kwè nan tèt nou, n ap gen bagay. Si m byen konprann la, sanble youn lakay ou, sèl moun ki kanpe dèyè w la ap di w ann avan, ann avan tankou kapwa lanmò. Se sè m nan. Se sè w la. Pale. Wi, se vrè, paske se byen de pale, se byen de pale. Lè yon bagay pa fè w plezi, ou ka pale, men sèlman ou limite tout sa w ap di, ou limite. Se sa Ariana fè. Donk, m pa wè, gen anpil moun ki di li antre nan politik. Mwen pa wè ke li antre nan politik. Se yon jèn ki vle byen pou peyi l. Se sa mwen menm mwen wè. Tout jèn te ka fè l. E nou vle tou ke jèn yo enspire de sa nou fè nou menm pou yo. Egzakteman, yo pa bezwen pè pale, depi yon bagay pa fè yo plezi, ou ka pale. Lè w pale, se pa antre nan politik. Lè w ap pale byen de peyi w, lè w ap mande lapè pou peyi w, se pa antre nan politik. Se yon sitwayèn ki vle fè yon byen pou peyi l, ki mande lapè tou senpleman. Antouka, si yon moun fache, ou pa dakò avèk sa l ap di yo, ke moun nan bwè pwazon. Wi, egzakteman. An nou, Ariana gentan anbasadè peyi an deja. Li menm, li ap etidye relasyon entènasyonal, diplomasi. Bon, pa di nou menm kisa w ap etidye, kisa w ap aprann ou menm. Mwen menm tou m ap etidye diplomasi e lè relasyon entènasyonal menm jan avè l. Nou pral bay pwoblèm wi. Hein? Yo ap konn kiyès ki Ariana, kiyès ki Jeffkina, kiyès ki anbasadè a e. Men se fasil, se fasil. M gen aparèy dantè, li pa gen l e li gen pèsin, mwen pa gen l. Poukisa w pa genyen l ou menm? Paske m pa chwazi fè l, paske manman m pa t fè l pou mwen, m tou rete senp. Ou prefere rete? Wi, egzakteman. Medam, mwen kontan wi ke nou la. Men nou pral ede m pran yon ti poz. Letan pou n pran yon ti kafe, pou n pran yon ti dlo. Nou dakò, pa vre? Wi. Se sa. Vous suivez, madame, monsieur, la rubrique Le Point de Radio et Télé Métropole, nos invités. Li gade telefòn mwen tèlman gen de mesaj de partout k ap vin jwenn mwen, m gen lenpresyon gen moun k ap kriye tou lè y ap tande w k ap pale Ariana. Moun yo santi ke w rive sou yo nan pawòl w ap di e se pa pawòl pou ou menm, pawòl pou yon peyi kote ke tout moun te santi ke yo delese, yo abandone, yo te bezwen yon vwa. Ou wè dat m ap pale nan radyo, gen moun ki di m di anpil bon bagay, men e pa tout sa m di ki bon, men m gen lenpresyon, gade, vwa pa w la, ta sanble ke se yon bagay espirityèl. Ce n'est pas pour vous envoyer des fleurs que je le dis. E genyen de jèn tankou w, petèt pa otan ke ou, petèt plis ke ou tou, men nou poko dekouvri yo. Men kòm se ou menm nou gen la jodi an, m santi ke moun yo ap anbrase w avèk tout fòs yo, tout aksepte reyalite a. Felisitasyon a manman w tou ki timidman l ap eseye ankadre nou. Men gwo chay felisitasyon an, se pou sè w. Se li menm, se li menm. Se motè, se motè bagay la. Wi. Mentnan, pataje avèk nou rèv ke w genyen pou peyi an. Bon, nan plizyè emisyon oubyen plizyè kote m ale, se mande lapè pou Ayiti. Paske m konnen depi gen lapè, tout lòt bagay yo ap vini. Paske se pa pou san rezon m ap mande lapè pou peyi m. Paske.